Bonswa, bonswa, si se aprè midi w ap gade videyo a, si se maten, bonjou. Vwala, jodi a nou pral pale w de yon bagay ki vrèman enpòtan, de yon bagay ki rele Google My Business oubyen Google Mi Negocio. Se kisa l ye la? Kisa ki rele konsa? Ebyen, Google My Business lan, li la pou kapab anrejistre epi verifye nenpòt biznis ou genyen. E li pèmèt ke moun yo dekouvri sou entènèt lan tou sa. Epi prezans ou anlin nan. Kisa mwen vle eksplike pa la? Imajine w gen yon restoran. Ok, li gen yon adrès, li gen yon nimewo, tou sa. Ou gen yon sit wèb, tou sa. Ebyen, restoran rele Ti Jan Restoran. Yon moun ki nan zòn nan bezwen yon restoran. Ebyen, moun nan pa konn kijan pou l kapab jwenn yon restoran. Ebyen, li chèche, pa egzanp, si l nan zòn ki rele Makoul, li chèche sou Google, restoran Makoul. Etan done ke w te anrejistre nan Google My Business, sou Google, ebyen, se m sur ke restoran lan ap monte sou telefòn moun nan. Ok? Donk, e s on fason pou kapab montre prezans ou an liy. M pral montre w yon bagay. Vwala. Ok, li gratwi, li gratwi epi l fasil pou itilize. M ap kite link lan nan deskripsyon an. Donk, kijan w pral fè sa? Lè w rantre sou Google mybusiness.com nan link lan m pral ba ou an, w ap wè kote k make Empezar oubyen kòmanse. Sa depan nan ki lang. Ok. Epi, w ap fè sa. W ap klike la. Epi, nan fenèt ki pral ouvè a, li pral di w pou mete non, prenon, e adrès, e biznis lan, si gon sit wèb, nimewo telefòn. Ebyen, ann gade pou n wè. Si w ap gade ekran sa, se jan ke moun nan pral wè l sou telefòn li. Ok, oubyen sou laptop li. Vwala, ou wè? Men adrès lan, men ki jou l ouvè, si w ouvè, si w fèmen, tou sa, nan telefòn ou, moun nan ka rele w direksyon, moun nan ka pataje l, moun nan ka ale dirèkteman nan website ou. Donk, se yon bagay ki gratis. Lè w ale link lan, w ap jis klike, w ap wè tout, w ap wè tout sa pou fè, kote ke pou mete non, kote ke pou mete non empresa, non, nimewo telefòn ou, adrès ou, tou sa. Ebyen, se konsa, lè w fin enskri kounye a la, Google pral mande w pou kapab verifye adrès ou. Ok, epi lè ou fin enskri an, w ap wè y ap di w verifye adrès ou. Epi l ap di w pou chwazi pa email oubyen pa correo. Nan lè w chwazi pa kòd e pa kat postal ki se correo a, e sou 14 jou, Google ap voye yon kat pou ou ki se kòd de verifikasyon an. Kòd de verifikasyon sa, w ap wè lè w monte sou li, l ap di w rantre kòd de verifikasyon. Epi w ap antre l, epi w ap kapab fè tout bagay, w ap kapab poste, w ap kapab konfigire l, edite l, tou sa. La seule chose, une fois ou fin voye demann de kòd de verifikasyon an, nou konseye w pa fè okenn chanjman, paske si w fè chanjman ladan l, lè kòd la vini, li p ap bon, ou pral oblije al fè yon lòt demann de kòd de verifikasyon. Donk, an rezime, w ap annik klike nan link ki gen anba deskripsyon an kote pou enskri biznis ou nan Google My Business lan, epi w ap wè tout sa pou fè ki fasil, ki. ki fasil pou fè, w ap wè kote pou mete non M-Pesa, w ap wè kote adrès sit wèb, tou sa. Epi w ap voye l ale. Epi w ap tann kòd de verifikasyon Google ap voye sou 14 a 15 jou. Donk, se yon bagay ki trè, trè, trè fasil. Trè, trè fasil. Donk, ou pa bezwen enkyete w, sa ki enpòtan se mete biznis ou sou Google. Kote ke ou menm ou kapab wè sa. Lè w monte sou Google, ou wè yon pakèt biznis, yo di w men kote l ye. Ebyen, yon fwa ou fin enskri nan Google, ebyen se konsa pa w la pral parèt tou. Donk, si w gen yon kòmantè, si w gen yon dout, yon kesyon, nou pa gen pwoblèm, ou kapab poze nou kesyon nan kòmantè la. Nou di w mèsi paske w t ap gade videyo a. N ap rewè ankò pou yon pwochèn videyo. Mèsi, à la prochaine.